Il y a quelques instants que Madame Martine Moïse rive lan ayewopò, lan ayewopò ki rele Executive Airport, ki tou pre ayewopò Fort Lauderdale la, pa two lwen, ebyen, li te rantre lan yon avyon ki rele avyon Trinity Air e ki mennen l lan yon sòt davyon anbilans e li pral resevwa dè swen ke sante l merite. Ebyen, ofisyèl yo di ke li kritik, men li stab, men ase kritik kanmenm. Sa se dènye enfòmasyon, kòm dabitid e kòm toujou, Radio Mega premye ap enfòme w. Ke prezidan vini, li mouri, e donk sa n ka di w jodi a, se ke pou lenstan, pandan n ap pale a, nou ka di ke madam Martine Moïse rive lan on jet, lan on anbilans prive, ki se Trinity, ki pote li vini isit, e daprè sa yo di, ebyen, li prale lan, li pral resevwa trètman, li pran trètman de bal ke li resevwa tou, li blese apati de bal li resevwa. Ebyen, ladministrasyon de Biden di ke yo pa ko okouran ke gen okenn operasyon DEA an Ayiti. Ki fèt yè swa, aux environs de 1 è du maten, mèkredi 7 jiyè 2021, vwala, gen yon anbilans Pax Villa ki apèn vini la, a 1 è la la, pou l kapab vin pran kò prezidan Jovenel Moïse anndan Pèleren 5, jan n ap gade l la la. Vwala, se mouvman, tout sa se mouvman k ap fèt la. N ap pèmèt ou viv kòman sa ye, piske nou te la avè w depi maten. Pou nou te pèmèt ou konprann kòman sitiyasyon an li menm l ap evolye. Enben, nan moman sa la, se kò prezidan Jovenel Moïse yo vin chèche. Eskize, eskize. Vwala, vwala zanmi. Vwala zanmi entènot, se kòman, se konsa sitiyasyon an ye nan moman, nan antre kay prezidan Jovenel Moïse, kote ke anbilans vin chèche li, kounya la, a 1 è la la, vwala, son anbilans, son anbilans Pax Villa ki parèt la, son anbilans Pax Villa ki sot vini la pou vin pran kò prezidan Jovenel Moïse. Enben, nan antre a, anbilans la gentan penetre nèt, anbilans la penetre, se yon lòt machin polis Petyonvil, komisarya Petyonvil ki la, ki kanpe nan wout la. Kòman prezidan an fè mouri? Kiyès ki touye l? Kòman yo fè pase pou rantre lakay li? Hum! Ou pral gade kòman lakay prezidan an ye, ki valè kote k genyen pou moun pase pou antre kay prezidan an, ki valè twou, ki valè espas ki genyen. Menm moun nan zòn nan apre lanmò prezidan an pa ta ka ret konsa e sesi anvan lanmò sa a paske yo panse prezidan an pa t gen sekirite ditou. Jiska minit m ap pale avè w la a, katouch yo toujou atè. Si jij de pè vini se nan byen ta. Kagoul nèg yo te mete toujou atè. Bagay la tris. Wi, bagay la lèd pou wè nan ki eta prezidan an t ap viv. Ann gade yon repòtaj avèk Iceland TV yo menm yo te mennen depi byen anvan lanmò sa. Ou pa ka pa sezi. Pa an sekirite. Definitivman, kay prezidan pa an sekirite. L ap difisil anpil pou w ka di prezidan an an sekirite. Nan lane 2019, Byron te fè yon kanaval kote li t ap eseye montre sou plizyè fòm, prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, se yon moun ki pa pridan. Youn nan pwen li te chita sou li, se sou zòn prezidan repiblik lan rete a ki nan yon ravin. Nan vizit nou te fè nan Pèleren 5 ayè lendi a, nou te remake bò kay chèf leta a pa gen bon jan enfrastrikti pa rapò ak kondisyon lavi moun nan zòn lan. Se de imaj nou konfime avèk kolaboratè nou Elysée epi Wilguens ki yo menm te sou plas aprè nouvèl lanmò a. Ann gade kòman devan lakay prezidan an te ye. Nou menm nou la, n ap pèmèt viv kòman sa. Apre sa, apre sa. Silvouplè, silvouplè. sa ki gen anpil enpak bal. E nou konstate vit la li menm li kraze. Alò, se pa yon espas. Kòman vrèman li t ap difisil pou prezidan an pa ta sibi yon atak? Sa tris. Nou pa konn kiyès ki fè zak sa a, men premye minis lan konfime ke se yon kòmando. N ap kenbe. Antèman Jovenel pap koute 10 000 dola ayisyen. Mwen menm m ka ba yon nèg 100 000 dola ameriken pou yo tiye Jovenel Ayiti. Epi yo vle vin chache m, vin chache m London. I'm living in London right now, I'm in London right now. Come get me in London. M pa konn sak fè yo pa ka asasinen Jovenel Ayiti man. Jovenel bezwen yon moun ki pou asasinen l Ayiti. Kenenpòt moun ki ka asasinen Jovenel Ayiti, mwen menm m ap fè moun sa kado 100 000 dola ameriken. Ou mèt t ap travay a Jovenel, depi w wè w ka tire l, mwen menm m ap fè w kado 100 000 dola ameriken pou tire Jovenel. Epi m London, men m London aktyèlman la, vin chache m London. Vin chache m London. Gyèt manman Jovenel man. Eske misye konnen tout sa lap di la yo? Eske misye li gen bon sans li sou li? Eske misye konnen sa lap di la yo ki enpak yo ka fè sou li an retou? Eske misye te pou edikasyon familyal? Nou pap mande eske misye tal lekòl, la nou deja wè moun kap pale la Se pou moun ki te chita sou ban lekòl menm yon jou. Li moutre w sa. E sa k fè nou mande, èske misye te pre sa k rele edikasyon familyal la? E menm tout fanmi w ka detwi. Yon sèl grenn bagay ou di a lang ou. E sa k fè nou mande, èske misye te pre sa k rele edikasyon familyal la? Fason l ap pale la a. E sa k fè nou mande tou, èske misye gen bon sans li sou li? Kòman w fè chita devan yon kamera lemond antye ap gade w, ou live? Ou live? Lemond antye ap gade w wap pale, ou gen 100 000 dola US pou yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Lè w pale konsa, a kiyès ou panse ou pale? Ou panse ou pale a Jovenel Moïse sèlman? Ou pale a Jovenel Moïse, ou pale avèk antouraj li yo, e ou pale a tout prezidan nan mond lan. Pa bliye fason wap pale lè wap pale, wap pale an fason teworis. Kote w chita la ou panse w fin rive, ou panse w an sekirite, e sa fè wap di si yo kapab vin pran w, si yo kapab tchòk telefòn nan. Al pran w lòt bò kote w ye a trè easy, trè fasil. Jovenel Moïse annik kale la dcpj l moute yon dosye sou do w, men tèl zak ou te fè an Ayiti, epi al pran w kote w ye London nan. Prezidan peyi a ap livre w bay. Lè w rive anba pou yo pann ou, Anvan yo tiye w pran fò niche bouda Jovenel Moïse avan w mouri pou ka respekte prezidan. Rapò minis jistis ak sekirite piblik la, wi, arete atik 21 an ki di eta de syèj deklare sou tout etandi Ti mesye nou pa vle nou bare la pou lè BLT sa pase ok. Kesyon de rekeyi tout enfòmasyon pèmanan d'appréhender les assassins du chef de l'État, son Excellence Jovenel Moïse. Vwala, se konsa yon polisye t ap bat pou l te mete lòd nan afliyans jounalis ki te gentan prè pou kapte imaj anbilans lan lè l ap sòti anndan rezidans ofisyèl prezidan Jovenel Moïse nan moman n ap pale ansanm avèk ou la. Anben, kòman sa ye? Yo retabli lòd la konsènan pil jounalis ki te dèyè do machin komisarya de Petyonvil la. Yo ekate yo, yo fè yo fè bak pou yo kapab genyen yon perimèt de sekirite pou yo kapab gen yon vi, yon sètèn vi nan espas kote yo menm yo kanpe y ap tann prezidan Jovenel Moïse sòti. Depouy prezidan Jovenel Moïse sòti a. Anben nou la ansanm avèk ou, n ap pèmèt ou viv kòman yo menm yo pral sòti ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse nan anbilans Pax Villa ke nou menm nou sot konstate talè a. Les assassins du chef de l'État, son Excellence Jovenel Moïse. Article 3, le président, le présent arrêté sera appliqué exécuté à la direction du Premier ministre et tous les ministres chargés en ce qui les concerne. donné au Palais National le 16 juillet 2021, en 218e de l'indépendance. Claude Joseph, Premier ministre, ministre de la Planification Patrick Michel Boisvert, Claude Joseph, ministre des Affaires étrangères, et Jean Walnar Dormenval, ministre Défense, ministre Économie et des Finances, Michel Patrick Boisvert, ministre de la Distribution des Ressources naturelles et du Développement rural, Patrice Bébert, le ministre des Travaux publics, Transport et Communications, Madère Joachim, ministre Commerce et Industrie, ministre Environnement, Adrian ministre Tourisme. Bon, lòt moun ki di konsa, misye ap pran kòb an touye moun. Félin Vincent, minis ayisyen k ap viv aletranje Gonzague Louis Gonzague Ednante, minis enteryè Jean Paul Louis Gonzague Ednante, Minis Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl la, se Pierre Joseph Junior Cadet. Minis dèzafè sosyal, Marie Steph Rémy, minis sante piblik, Marie Tita Roy Clément, minis a la condition féminine et aux droits de la femme, Marie Steph Rémy, minis.